Yeah, baby, m anfòm wi. M te jwenn tenis la ou te di w t ap achte m nan. Mèsi wi. Ok. Dakò, baby, ou konnen m renmen w tou. Ok, boubou. Wi fout! Gad piti m te bezwen an men. Pou sa misye fè m lè m t al lakay li a, misye pral gen nan men l. M ap tann lè l rive la. Yo piti. Sa k genyen? E pa ou menm? M tou pa renmen bèl lè avè w deja. Kòman w pa renmen bèl lè avè m nan? Lè w te jwe pa m al lakay w a manman w ba w manje, ou on nèg kwè m ou kouri pran manje a se anndan lakay. An ou byen di, manman m te ban m manje men l pa t ba w manje non. Kòman manman w pa t ban m manje a? Sa vle di pou m te ba w ladan l? Kò ou pa t konn sa? Èske w pa t konn sa? Ou pa t konnen fò w te ban m nan manje a? Yo lage m tande men. Ou tande? Yo lage m tande men. Lè w wè m frè respekte m tande papa. Lè w wè m al lakay ou frè m. Depi manman w ap fè manje, depi w wè m a nèg prèt manje ban mwen tande papa. Ale papa. Pa gen pwoblèm tande men. Pa gen pwoblèm. Ok. W ap wè. Sa k gen nan sa? Pa gen pwoblèm. Sa k gen nan sa? Anben vin a manman w non. Pa gen pwoblèm. Vin a manman w. Fann djòl manman w a toutou menm. Li pap janm fè sa ankò. Yo, sa k gen la menm? Ou pa konnen menn, avan yè Master al lakay la menn, poutèt m ap manje yon manje menn, mwen m ban yon manje menn, m pa bay misye ladann menn. Ou kwè misye wè m ap pase anwo a menn, misye kale m byen kale wi menn. Sa misye fè w la? Misye bat mwen tout bagay, misye ban m gwo kout pye wi menn. Ou pa remèt misye l? Ki bò sa menn? Ou wè e ou m vin dèyè la menn? Oh. Ah monchè, ann ale menn, ann al pou misye. Oh. Ah monchè, sa pa ka pase konsa menn. Oh. Non. Non, e pa vre monchè, oh. Men misye. Kisa, misye? Misye. Ou konnen w ap kouri? Frape ou sot frape m talè a. Ah, e ou menm ki bay misye kou a menm? Oh, m sot sapata misye la, misye on derespektan li ye menm. Ou menm? Wi, e mwen menm. Yo pral jere w, w ap kite frekan baz. Ou pa gen anyen w ap fè jodi a la. Ou sot frape m, kòman w fè frape m? Yo, bay piti a vag tande menm. Ann ale. Sa w fè la menm? Nan tout diplòm ou wè m genyen lakay la, ou wè gen youn ki make karate? Baba!